Oh, patnè m, patnè m, sa ki la? Konn ba yo, konn ba yo, baz. Baz, sòti m ap sòti la wi, man. Avèk Lady a, man. Bagay la m vin dèyè nan men w la, man. Yo, ou konnen depi m te gen kòb la, m t ap gentan remèt ou l deja, man. Pase m pa gen, yo, menm grangou, m grangou depi maten la, man. M pa gon goud la non, man. Speedom, ki wont ou pral fè m pase la, man? Yo, m pa gon goud non, man. E konnen ou pa konnen, man. Ou wè m fè figi m chèch, man. Ou pa konprann mwen toujou, man. Pito w prete kòb nan men tout moun, ou pa prete kòb nan men Peter. Menm si fè yon jan pou l bliye kòb la. Apre 3 mwa l ap vin mande w li kanmenm. Kòb la m t ap ba w l. Okontrè si w te gen kòb pito w prete m toujou. Chak lè menm m prete w kòb Sidòm ou mal pou ban mwen l baz. A monchè w se yon nèg ki pwoblèm. Al dèyè l men pa gen pwoblèm baz. M pa two rekonèt li men nou toujou ap pale pou li. Al dèyè l. Bon, ki may m pral ba li la pou m di l ke m pa jwenn kòb la? Monchè patnè blòdè nou ye, nou konn ki may pou nou bay. M ap jere w mwen, m ap jere w. Sèlman sa m renmen nan li, depi w ba l yon ti pawòl kenbe li konprann. Oh. Sa w fè la menn? Sa k gen la? M pa wè w, men bebe a, men bebe a. Ah, e vin jou an. M se Speedom chéri. Speedom nèg kepi wouj la, Speedom on M, kepi wouj on wouj. Oh, non monchè, oh, m pa pran sa non monchè. Kèt. Oh. Konsa menm ou gentan ou kenbe menn. Misye pale m de ou anpil. Se vre? Men bebe a. Men. Antouka, ebyen, ki bò w pral rive avè l la? N ap fè ti flane? Sòti m ta pral sòti la menn kounya la ou wè kisa k vin prezante menn kounya m pa ka M konprann bagay yo, m gentan konprann tout bagay. M gentan, ou te pale avè m talè. Cheri m pa kwè w fache non bebe. Non m pa fache cheri. Chèf travay mwen k ap rele m. M ap vini cheri. Dakò. Alo. Wi, fè tansyon wi. A pa pwoblèm oh a monchè. E oh wi, kijan ankò? Tika. Tika. Ou gon bèl ti non wi. Mèsi. Tankou m wè nou renmen anpil, nou genlè ansanm lontan wi. Wi, nou va gen 5 an la wi. Oh! Wi, li pa di w sa, se azanm li ye. Men nou renmen lòt. Anpil, m renmen Peter anpil. Li renmen w tou. Wi, men li gon sèl ti bagay. Li pa gen bann, sèl sa, sèl pwoblèm sa li gen. Li pa gen bann? Non, Peter pa gen bann. Ah bon, si yon fanm di l fè 5 an avèk yon nèg ki pa gen bann, depi wè sa l gen lòt nèg k ap byen jere l deyò a. Manzè pa gen sèlman Peter. Li jis renmen avèk Peter pou lajan. Sa di l pa ka bay anyen sou kabann. Ou konnen, yon jou l ap bay kanmenm, ou konnen. Tout sa m ba li, tout remèd m fè pou li, anyen. Men w gen lè renmen nèg ki gen bann. Oh. Pa pale fò non pitit. E si w jwenn yon nèg ki gen bann kounya, èske w ap pran l? Oh. M ap asepte. Men m p ap kite Peter. Ah manti ou renmen Peter, tout moun konnen Peter renmen travay li plis ke tout bagay. E pa dat li resevwa apèl travay li la. M konnen li pap ba w tan vrèman. Si nèg la gen kòb epi tou he. Oh wi bon e lè sa map pran nèg la monchè. E nèg a kòb sa yo m bezwen. Konbyen kòb konsa w ka bezwen? M pa pwoblèm cheri, mwen m pa pwoblèm kòb, se pou kòb, m pa pwoblèm kòb. Men fò w bay sekrè antre nou wi. M pa pwoblèm lajan. Oh, m tap toujou ret an sekrè, m tap janm rele Peter m di sa. Ah se pou bann nan cheri, m pa kache di w. M ta renmen wè sa. Ey, ou ta renmen wè sa cheri. Jan m wè la ou gen bann. Cheri, sa w di la? Tèt chaje. Bò lakay mwen, nèg bann nan yo rele m wi. Nèg bann nan. Nèg bann nan cheri. M ta renmen wè aksyon sa. Ah Peter, m vrèman dezole, m pa responsab pa gen bann ou. An menm tan mennaj ou renmen plezi e l renmen nèg ki gen bann. E mwen s on lòt ankò depi se pou fanm, bous mwen pa vid. Ya, kibò, kibò, kibò ou vle nou ale? Lakay la. Lakay ou menm, e si Peter, e si Peter pare? M konn lè Peter pa la, m konn lè l ap antre, m konn lè l sòti, m konn lè l antre. Lakay mwen pral. Epi sa w tande a, randevou gentan kase. Yon konba ret yon konba. Yon konba ret yon konba. M gentan pase pwa, m pase wòch, m pase tout bagay nèt paske epe m gentan kenbe nan men m. Wi m ap avanse pastè, paske m prèske rive nan chanm nan. M pral leve drapo peyi a byen wo. Hihi mwen menm SPIDOM. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. Sekrè wi, fò Peter pa konnen non, Peter patnè m li ye fò l pa konnen. Kòman pou ta konnen? Paske se konn bagay sa. Yon bagay k ap ret antre nou paske w konnen m pa ka kite Peter, veye ke Peter, m renmen Peter anpil konnen bagay sa pa janm pale. Pa pwoblèm. Nou pral kòmanse la wi. M vrèman prese, paske depi kòb mwen deyò, m pa janm nan pèdi tan. Mesye Sidòm, men kapòt m pot pou ou wi. Woy, m pran nan pyèj, m ap resi kite vagabon. E cheri, sa m di w la, nou pral fè. Kèk mwa Spidòm ap woule m avèk yon kòb. E m fè Spidòm konfyans. E l ap woule m avèk lajan sa. Nou gon plan nou pral woule la sou li. M ap sòti ansanm avè w. Lè m rive bò kote l lan, m ap fè tankou m vire epi ou menm ba l tiz. Di ke m pa gen bann, m pa ka fè anyen pou ou. E pou w wè sa l ap di w. Si m te respekte madanm zanmi m, sa pa t ap janm rive m. Nan sa w renmen an, ladan l y ap tiye w. Ou mèt kontinye, m mèt kapòte, ou mèt pran, ou mèt pran. Ou di w p ap peye, w ap vin di bagay sa. Cheri, men kòb la. E kounye a w wè l. Ou wè bagay la? E m al dèyè kòb nan men w, kòb mwen ou dwe m, pou m sòt avèk madanm mwen, men kounye a w bay li de fwa plis. Yo, ebyen li t fòse m, e si bon Peter t fòse m wi. Ou pat gen kòb pou te. Frekan. Men men ide yo Peter konnen m pap janm fè yon bagay konsa Peter. Peter, èske w konnen m. E sa k pi rèd la, madanm mwen la ou tap vin koupe l ankò, pa vre? Ou tap vin koupe l met sou lajan m nan. M te di w pa fè zanmi m konfyans. Kounya la, ou pèdi lajan, ou peye l de fwa plis, kounya m pral montre w moun tou. Talè, m ap vini, m ap vini. Ey, kanpe. Pa bliye abòne avèk paj la pou plis videyo. Like, kòmante, pataje. Mwen menm SPIDOM.